Bonjour, bonsoir, depandamman de lè e ki kote nou pral swiv videyo sa. Non mwen se Toussaint John Wesley. Nou pral prezante w yon tèks nan ribrik sa ki gen pou tit Kisa yo te fè ki mal? Jis avan, n ap mande w abòne ak paj la, pataje l, fè de kòmantè epi like. Nou pral kite w pran yon ti tan pou ke w kapab fè travay sa. Mèsi paske w gentan pran pozisyon kil fo pou ke w kapab fè yon sipèb travay. Kisa yo te fè ki mal? Konbyen manman, konbyen papa ki ta dwe la jounen jodi an? Yo ta ka rive pran swen pitit yo, men yo pote lavi yo ale. Sa vin pèmèt ke timoun sa yo vin ap viv kòm òfelen jounen jodi a. Gen anpil nan yo toujou, swa ke yo pote manman yo ale, swa ke yo pote lavi papa yo ale. Timoun sa yo vin ap viv nan lari an. Yo vin ap viv nan yon fanmi monoparantal. Paran sa yo, kisa yo te fè ki mal? Èske se paske yo te nan lari an, pou yo t al bouske lavi, pou yo t al chache lamanjay nan kay la pou yo te bay ti lèzanj yo? Èske se paske yo te konn ale nan tout aktivite posib, nan aktivite mache yo, nan jaden yo, oubyen nan lòt travay, jis pou te kapab pran swen fanmi an, men yo pote lavi yo ale? Ede m konprann, èske se sa yo te fè ki mal? Konbyen pwofesè lekòl ak direktè lekòl ki ta dwe la jounen jodi an ak moso krèy nan men yo ap travay, ki ta dwe nan direksyon lekòl la pou y ap pote siveyans posib? Men kisa yo te fè ki mal? Èske se paske yo te asepte pran lari a anba solèy ak lapli pou y al bay fòmasyon, edikasyon ak enstriksyon? Èske se sa yo te fè ki mal? Konbyen etidyan ki se avni peyi a, ki te asepte pase tout jounen yo, tout nwit yo, ap etidye san manje, san bwè, nan tout blakawout, nan fènwa, yo t ap etidye, esperan yon jou, yon lavi miyò pou demen. Malerezman, yo pote lavi yo ale. Men kisa yo te fè ki mal? Èske se paske yo te panse chimen lekòl? Èske se paske yo te panse chimen fakilte, chimen edikasyon ak fòmasyon? Se chimen devlopman ak reyisit. Èske se sa yo te fè ki mal? Konbyen jounalis ki ta dwe nan radyo dèyè yon mikwo pou y ap bay enfòmasyon, distraksyon ak fòmasyon, men yo pote lavi yo ale? Konbyen nan yo ki ta dwe nan lari a ap fè repòtay, men ki pa la ankò? Kisa yo te fè ki mal? Èske se paske yo te ale lekòl pou vini sa ke yo ye jodi a? Èske se paske yo te konn leve maten, midi, swa ap fè sakrifis, pansan ke yo te fè yon bon chwa pou yo te kapab vin sèvi peyi yo jodi a? Èske se sa yo te fè ki mal? Konbyen polisye, polisyè ki ta dwe nan tout lari a pou y al sekirize frè yo, sè yo, defann peyi yo, men ki pa la ankò, yo pote lavi yo ale? Kisa yo te fè ki mal? Èske se paske yo te asepte antre nan akademi pou yo te ka vin defann, pou yo te ka vin sèvi e pou yo te ka vin pwoteje? Èske se sa yo te fè ki mal? Konbyen dyaspora ki te vwayaje pou yo t al chache lavi miyò epi ki tounen lakay, vin depanse tout sa yo te genyen, yo te ka fè bèl konstriksyon. Yo te kapab ede fanmi yo ak zanmi yo. Men, yo pote lavi yo ale. Kisa yo te fè ki mal? Èske se paske yo te sonje fanmi dèyè ki pa t nan afè bon? Èske se paske yo te aksepte retounen pou ede fanmi ak zanmi nan sa yo te ekonomize apre tout gwo bil yo te konn peye? Yo te aksepte fè ti ekonomi sa a, yo te ka retounen lakay, vin rann sèvis, vin ede fanmi ak zanmi. Èske se sa yo te fè ki mal? Konbyen pèsonèl sante ki se doktè, ki se enfimyè, ki se oksilyè, laboranten, laborantin, famasyen ak famasyèn elatriye, ki ta dwe ap bay sèvis toujou nan lopital, men yo pote lavi yo ale. Kisa yo te fè ki mal? Èske se paske yo te aksepte pran lari an, anba gwo solèy, anba lapli anpil fwa, epi maten, midi, swa, pou yo te ka al fè woulman, sove lavi moun k ap soufri anba gwo maladi, anba gwo doulè, anba gwo soufrans, pou yo te kapab sove lavi sila sa yo? Men, èske se sa yo te fè ki mal? Konbyen lidè ki ta dwe la jounen jodi a, ki ta dwe ap bay sèvis, ki ta dwe ap bay opinyon ki posib, men yo pote lavi yo ale. Kisa yo te fè ki mal? Èske se paske yo te aksepte fè sakrifis pou yo te kapab ede zanmi, pou yo te kapab kreye opòtinite, kreye anplwa, fè sosyal, pou te kapab ede anpil moun nan bezwen, pou te kapab ede anpil moun mete lajan nan pòch yo? Men, èske se sa yo te fè ki mal? Gen anpil lòt toujou nan lòt domèn yo ki te aksepte bay sèvis yo tankou pastè yo, tankou prèt yo, avoka yo, moun ki nan bank yo, jij yo, chofè yo, machann yo, elatriye. Men, yo pote lavi yo ale, yo pa la ankò. Kisa yo te fè ki mal? Èske se paske yo te aksepte ede? Èske se paske yo te konn aksepte bay sèvis? Èske se paske yo te konn al travay? Èske se paske yo te kwè ke travay se libète? Èske se sa yo te fè ki mal? Anfen, nou menm ki la k ap viv toujou, pa dekouraje. Toujou rete pozitif, kwè nan tèt nou. Kontinye bay sèvis otan ke posib. Wi, kontinye bay sèvis la ak tout kè. Kontinye ede. Kontinye pwoteje. Kontinye bay edikasyon, fòmasyon ak enstriksyon. Kontinye rete pozitif nan sa ke w ap fè yo. Kontinye bouske lavi a pou kapab pran swen tèt ou, pran swen fanmi ou ak zanmi ou yo. Wi, kontinye fè sa ki bon. Kontinye fè sa ki itil. Kontinye fè sa ki enpòtan. Wi, toujou rete pozitif. Tande, epi kwè sa. Gen yon jou ki pral jou, nou pral wè klè. Tenèb ki anpeche w wè kote w te destine pou w ale a, va disparèt yon jou. Yo va aksepte vin viv osi nan limyè. Konsa, lavi va bèl. Mèsi paske ou te pran pozisyon kil fo pou te kapab tande tèks la, pou kapab abòne e pataje. Nan lòt ribrik, n ap vini ak yon lòt tèks pou ou. Mèsi.